Bon, mwen menm m ap mande ki nesesite pou yon nèg genyen pou l pran tout kantite ze sa pou l ap bwè tou kri. Malgre misye ap bwè ze a, e ou wè se kòmsi li anvi rann fyèl li lag atè. Tout sa ke li bwè yo, li retounen lage yo nan tas la ankò, e a tout sa, e misye kontinye bwè bagay yo. Sa vle di ke gen moun ki tèlman anmède kò l, gen moun ki tèlman santi l byen, li depase byen, li oblije ap anmède kò l, ap fè yon pakèt bagay, jisteman, ki pa menm sanble l, yon pakèt bagay ki pa nesesè, yon pakèt bagay ke moun nan pa ta menm bezwen fè, li oblije ap fè. Sa vle di ke sa rele anmède kò, sa rele bat kò. Ki nesesite yon moun genyen jis pou bwè tout kantite ze sa tou kri? Alò, ou pa janm konnen non. Menm jan pwovèb la di, afè ti nèg se mistè. Enben, genlè se mistè misye ki kache nan kantite ze sa tou kri pou l bwè a. Eeyy! Men, mwen se Yonel Vius. Si toutfwa ou pa wè m ankò, se paske ou pa abòne. Fè sa kounye a pou n ka toujou ret konekte ansanm. Ayy!